Oh, let me go back to 1 minute. Go back to 1 minute. Okay. Okay, guys. Go back to 1 minute. N ap gade pou wè si gen fòs pou l ale. N ap swiv. Pou nou wè èske l ap prale. E nou sou 1. Epi tou, guys, li soti. Li soti epi nou Order fill. Order fill. Nou buy. Tout moun buy. N ap kontwole pou nou wè. Èske li prale? Ok. Li soti, n ap mete nou sou close pou si ta fè le kontrè. Ok, n ap mete nou sou close pou si ta trè dous. Pa gen kè sote. Ok, mwen menm nan 400 dola, m pa konn pou nou. Ok, m pa konn pou nou, mwen menm nan 400 dola, kite l ale. Mete nou pou wè si fè le kontrè. Nou gade pou nou wè èske l ap bay breakout la. M nan 500 dola, m nan 600 dola, m pa konn pou nou. M nan 700 dola, m pa konn pou nou. M nan 700 dola, m pa konn pou nou. Bèl breakout. Ok, m nan 800 dola, m pa konn pou nou. Ok. Ok. Nou aplike prensip la. Just like that, nou gentan nan 1300 dola, 1400, 1000.